Pèp ayisyen, malè avèti pa touye kokobe. Jimmy Cherizier alyas Babekyou pale. E l di apati de lendi si Dye ve, tout moun ta sipoze rete lakay yo, piske l pral sòti tèt li avèk tout kowalizasyon gang a sapat li yo, ebyen pou l al frape Claude Joseph e ankò André Michel ki nan tèt akò 21 desanm nan. Medam mesye rete la, m pral ban nou plis detay ak enfòmasyon sèlman nan grenn videyo sa. Se poutèt sa mwen mande w prete m ti kal tan nan tan w pou m pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Mwen konnen w prese. Epi fòk mwen di w, aprè dcpj fin mete anba kòd, ebyen direktè CAS la, m ap pale de Elionor Devalon. Se pa ti detay, se pa ti koze yo pa jwenn sou telefòn direktè a. Kisa bagay la ye? M pral ba w detay ak enfòmasyon lan bon vè, bon mamit, byen mezire. Toujou sonje, mwen di w, depi enfòmasyon an se yon fos enfòmasyon, mwen menm, mwen p ap pataje l ansanm avèk ou. Piske mwen la pou m sèvi w kòrèkteman nan nòmalite jan sa dwe fèt. Jodi a m vin avèti w. M pral demare. Pran pozisyon w. Prete m ti kal tan nan tan w. Jimmy Cherizier, nou te konn mesye sa kòm yon polis nasyonal. Depi yon bon bout tan ki angaje tèt li, ebyen avèk pati, ebyen avèk pati gang sa ki se Viv Ansanm. Avan ke Jimmy Cherizier fè mesaj sa pase, li salye tout moun ki gen pou gade videyo sa, e l fè l an pwofesyonèl. Tande byen wi peyi a! E ankò, li di li pral frape ansyen minis Claude Joseph ki nan tèt pati politik ede, li pral frape André Michel ki ebyen nan tèt ebyen akò 21 desanm nan peyi Dayiti. Medam mesye tande byen, rete la. Nou konnen deja lè mesye sa yo di yo pral fè yon bagay kòman yo aji lèd yo aji bosal. Se pou sa m vin pote videyo sa pou ou, ou menm ki se malere malerèz pou pran prekosyon avèk tèt ou apati de lendi si Dye ve. Ok. Ebyen nou konnen pandan dènye tan sa yo, ebyen avèk operasyon lapolis t ap mennen sou ba Dèlma, ebyen Babekyou, ebyen misye te fè yo rekile. E se bon pye misye ki te sove l ki fè lapolis pa t rive mete men sou li. Ebyen lefètke misye te vin rekile, li te vin fon ti ekate ba Dèlma, se ti Chinay ki t ap fè larelèv anba, jistan ti Chinay te menm desann Kafou Ayopò, l al rann moun yo lavi enposib. Ebyen Babekyou, misye retounen ba Dèlma e l tounen l tounen an, li tounen jan w te konnen l lan, tou cho, tou bouke. E l fè konnen li se prezidan pati politik Viv Ansanm, li se pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Ki kote peyi sa prale? Ok, li tounen. E n konnen kòman jan Babekyou cho. Ebyen tounen l tounen, li tounen sou do Claude Joseph, li tounen sou do ebyen André Michel. E l di se 2 moun sa yo li pral frape. E l mande pou dyaspora a mete yo sou men yo. Ebyen mwen menm lefètke l mande pou dyaspora a mete yo sou men yo, mwen menm mwen pase vin anonse nou malere malerèz frè m ak sè m yo, mete n sou men n tou, pran prekosyon, veye tèt nou de prè e de lwen. Paske m sispèk nan jou yo la kapab gen yon kouri nan peyi Dayiti. Aktyalite pa nou ann avanse. Jimmy Cherizier ebyen ki se alyas Babekyou, nou konnen pati pati gwoup gang sa ki vin bay tèt yo ebyen pote tèt yo non politik kounya, ebyen misye fè konnen li pral frape Claude Joseph ki se baz li, ki se finans li, moun k abitye finans e finanse l, m pa konnen si se zam, si se lajan, si se bal. Men mwen menm, aprè deklarasyon sa a, chèf gang Babekyou fin fè a, si m dcpj, mwen t ap mennen yon ankèt de prè e de lwen, kòman Babekyou fè di Claude Joseph ki se yon ansyen minis, ki se ki nan tèt yon pati politik ki se ede, Ok kòman yon chèf gang kanpe di se baz li, se kòlèg li, epi Claude Joseph se moun ki konn se finansye, se moun ki konn finanse l. E domaj nan deklarasyon l lan, li pa di kisa Claude Joseph konn finanse, konn finanse li. Èske se lajan, èske se manje, èske se bal, èske se zam? Nou pa konnen. Nou oblije site sa k pi frajil yo, paske l se yon gwoup gang, nou konnen nèg sa yo se avèk sa yo pasyone. Men mwen menm mwen di tèt mwen, si m te dcpj, m t ap mennen yon ankèt de prè e de lwen, kòman Babekyou fè di Claude Joseph se finans li? Sou ki baz? Sou ki fòm? Wi m t ap mennen yon ankèt. M konnen Anpil nan nou genyen nòt ki pral sòti, yo pral di, a, epi lendi si Dye ve, epi pati politik pral pran lari, èske se pou fè manifestasyon, èske se pou pete bal, èske se pou touye malere avèk malerèz, èske se pou ale chèche Claude Joseph, èske se pou ale, epi mete men anba gòje André Michel, ebyen m konnen gon pati k pral di, fòk lekòl fèmen, fòk mache fèmen, fòk legliz fèmen, piske Babekyou, ebyen pale, se yon pati politik ki pale, èske se manifestasyon yo pral fè, wi, nou pa konnen. Hen, nou pa konnen. Mwen konnen gon pati k pral di sa. Men yo, m konnen pati k pral mande pou sa yo fèt la, yo p ap mize sou deklarasyon, ebyen li fè kote ke li di se Claude Joseph ki abitye finansye li. Oke! Pati sa a, yon moun pou yo pa ba l enpòtans. E se sa k fè m di mwen menm, si m te dcpj, mwen t ap ankyete de prè e de lwen sou dosye sa a. M konnen genyen, yo p ap mize, m konnen Leta p ap mize sou sa, men Leta prè pou l mize pou l di, lendi si Dye ve, Babekyou di l ap prete lè a, ebyen lekòl pa ouvri, pou mwens timoun pa viktim, mache pa ouvri, pou mwens machann pa viktim, legliz pa ouvri, pou mwens frè avèk sè pa viktim. Men yo p ap vize sou deklarasyon kòman se ansyen premye minis Claude Joseph ki abitye finanse li. Yo p ap mize sou sa. E mwen menm kòm jounalis mwen gade sa prè e de lwen e m ba l anpil enpòtans. E se sa k fè m di si m te dcpj mwen ta pral ankete sou sa. Kòman yon chèf gang se yon premye minis ou kanpe ou di ki finans ou, ki se baz ou, ki se kòlèg ou. E kounye a w kanpe ou di w pral frape l. M pa konnen sou ki baz ou pral frape l. Men sa ou di ki gen rapò avèk pèp la, fòk pèp la konnen l. Kòrèkteman e nòmalman. Se sa m di si m te dcpj. Fè pridan, paske Babekyou pale, li di lendi si Dye ve, l ap sou sòl la. Jodi a premye fevriye. Dimanch k ap 2, lendi ap 3. Babekyou ap sou sòl la, se sa l di. Aprè l sòti nan twou bwa kote l te kouri, lè pnh te debòde pou te manje, pou te souse grenn li. Oke? Ebyen, kounye a, ann kite dosye Babekyou a, ann vire bò kote direktè CAS la. Medam, mesye, koze yo anpil wi. Hii. Ebyen, aprè dcpj fin mete anba kòd, ebyen direktè kès dasistans afè sosyal nan peyi Dayiti, mesye sa ki rele Elionor, m pa rele moun sa yo mesye, vòlè veste ki se Elionor Devalon, ebyen se pa ti detay yo jwenn sou telefòn mesye sa. E fòk mwen di w, arestasyon Magalie Habitant se pi gwo e pi bèl arestasyon ki te ka fèt nan peyi Dayiti pandan dènye jou sa yo. Piske arestasyon Magalie Habitant, se li menm, se sou telefòn Magalie Habitant yo jwenn jan de enfòmasyon sa yo e dcpj kontinye ap mennen ankèt e l kontinye ap mare vòlè veste nan peyi a. Pa t ap rete yon goud nan kès la non, si yo pa t arete e vòlè sa ki se Elionor. Oh oh! Bon m di w pa t ap rete yon goud, lan mwens ke 5 jou, se 18 mil goud wi. Se 18 milyon goud wi, m ap di 18 mil goud. Se 18 milyon goud ki dekese. Ebyen, lan 18 milyon goud sa, ladan gen 8 milyon goud ka jwenn Krisla nan ti bwa. Genyen 10 milyon goud k ale ebyen lan gwoup gang teworis Viv Ansanm. Kiyès ki dekese kòb sa? Kiyès ki bay kòb sa? Elionor Devalion. Kisa Elionor Devalion ye? Se li menm k ap jere kès, ebyen kote pou yo jwenn ti lajan pou yo ba malere malèrèz pou yo kapab jwenn yon lamanjay. Ebyen, ou tande chemen, ou tande ki kote kòb la ale? 8 milyon goud al jwenn e Krisla nan ti bwa, 10 milyon goud al jwenn pati gwoup gang Viv Ansanm pou kontinye achte bal ak zam pou domine popilasyon an, pou domine malere malerèz. Se menm lajan nou k ap kale nou, se menm lajan nou k ap mete n deyò, se menm lajan nou k ap boule kay nou, se menm lajan nou k ap fè n pran souf ebyen lan bouch, se menm lajan nou ki fè lè n sòti nou pa ka rantre, se menm lajan nou ebyen ki fè ebyen n ap fè tout, n ap fè, n ap kouri moute kouri desann, pase ka vwazen ka vwazinay pou n ap mande ajoupa pou n dòmi. Menm lajan nou. Ebyen, fòk yo te arete Magalie Habitant pou ankèt yo te kontinye ap mennen sou telefòn Magalie Habitant, epi pou yo kontinye mare vòlè a vès sa yo. E se menm direktè CAS sa, ebyen ki te finansye, ebyen, e gwoup gang Viv Ansanm, Babekyou, ebyen, nan Babekyou anlè Kenskòf, ebyen pou ale, pou ki te alimante anlè Kenskòf, pou te ale mete popilasyon, ebyen, moun Kenskòf deyò, pou te mete moun Kenskòf deyò. Se menm chèf sa, se menm direktè CAS sa, ki te kanpe kòm pi gwo antèn, ebyen, ki te alimante, ebyen, gang sa yo pou al mete pèp Kenskòf la deyò. Ebyen kounya, misye dèyè bawo dcpj, y ap kontinye fouye telefòn li, y ap kontinye ankete sou li pou yo wè, ebyen si pa gen plis detay, plis enfòmasyon. Mwen menm m ap chita la anndan dcpj. Men sof ke m mande pou dcpj, men pran ankèt sa de prè e de lwen, deklarasyon sa, kòman se Claude Joseph ki finance Barbecue. Wi. Mwen menm medam mesye se sa mwen di. Pran swen tèt nou. Se la m mete yon poz nan ribrik lan pou jodi a. Pataje, like, abòne, n ap kwaze.